Non, non, men men viw, men men viw. Fete Gede se fete espri mò yo, yon selebrasyon nan kilti ayisyen an chak premye 2 novanm, anpil Ayisyen nan divès kwen nan peyi an ki renmen vodou deja nan wout pou selebre fèt sa nan simityè Franyovil nan Dèlma 75. Mandat. Mandat. Kèt mesye, kiyès moun k ap rele la? Mandat. Ah, moun nan ap rele, videyo a wi. Ah, mandat k ap fè pou Mandat. Mandat. Sa mandat. Alo tchou monchè, oh, oh, rete. Kleren balèn, dlo, pen ak kafe, se divès melanj pou fèt mò yo. Anpil kesyon poze, kote gede nou yo pase? Èske espri mò yo pè bal ensekirite sa ki koz silans sa kay zonbi yo nan Pòtoprens? Bawon Lakwa, Bawon Samdi ak Grann Brijit, èske fanmi sa pè kapital la? Kisa ki rete nan gran fanmi sa? M ap jete pou ou cheri. Jeneralman, nwa ak vyolè se koulè tradisyonèl yo. Anpil moun kesyone poukisa espri sa souvan deranje vi sosyal posede yo, manje boutèy, pase piman nan sèks yo. Kwayan yo konsidere espri sa se pwotektè yo, yon gadyen ki etabli wout ant vivan ak mò yo. Se Jameson Jean Baptiste pou JB Media.